atis ak peyizan yo nan okazyon komemorasyon batay Vètyè a. 18 novanm 2021. Pèp ayisyen. Sa fè 218 lane depi zansèt nou yo te mete blan franse ajenou Okap, nan bitasyon Vètyè. Pati Atis ak Peyizan yo pwofite moman istorik sa a pou vin pale ak nasyon an. Li klè pou nou kou dlo kòk ke dènye batay sa a se rezilta kouray ak detèminasyon zansèt nou yo pou yo te fini ak pawòl esklavaj sa a, ki se yon zak briganday, move pratik blan t ap fè sou nèg nan koloni Sendomeng. Nèg ki pa t dakò rantre nan mawon pou anpil tan. Yo te kontinye goumen pou akouche kèk grenn viktwa ki pa t dire twò lontan. Tankou nan peyi Brezil nan lane 1630 pou rive nan 1697. Nan peyi Jamayik, yo te menm rive fonde vil ki rele Nanny Town nan, ant lane 1690, 1740. Aprè sa, goumen manman penba a, se lè nèg Janjak Desalin yo, Aleksann Petyon, Anri Kristòf, Franswa Kapwa, alyas Kapwa Lamò, fè blan franse mande padon. Divès lòt potorik gason tankou Mawon Sila, Makaya, Mavougou, Maalou, Jil Banbara, Sangalou, Ti Nwèl Priyè te pote kole nan gwo goumen sa a kont kolon yo. Yo ranmase flanbo libète a nan men Franswa Makandal, Boukman Douti ak Tousen Louvèti pou kore gwo kòz libète sa a. Anyen pa t fasil nan epòk sa a pou nèg nan koloni Sendomeng ki t ap panse revolisyon. Gwo peyi, gran pisans t ap bay pwoblèm nan tout sans. Ayiti fè tout sa l te kapab pou li ouvri yon lòt chapit nan istwa limanite. Poutèt sa, l ap pote gwo chay sou do li. Yo ka toujou di se yon ti peyi pou kote l plase sou planèt la. Men Ayiti se yon gwo bout tonton peyi pou tout sa li fè nan fè respekte dwa moun sou latè beni. Men, se lave men siye atè. Bagay yo vin parèt pi lèd. Vye dirijan sou gran chimen ap fè nou mache tèt atè. Zam fann fwa ap mache flannen nan men granmoun san fwa ni lwa. Ti kriz, gwo kriz, nou ekspoze. Ayiti san lè eksploze. Yo masakre, asasinen, yo rive touye yon prezidan. Vye maladi ap fè ravay, timoun ap mouri nan grangou, pwovens yo koupe ak kapital la. Yo vle fè n kwè tout sa se nòmal. Elas, nou pran kou nan nanm, nou pran kou nan tèt. Kadav nou blayi nan lari. Yo san pitye, yo parèt lèd, yo pa gen lòt non, yo se kolon. Devan sitiyasyon difisil sa a, se pou tout pèp ayisyen an leve kanpe, poze kesyon pou nou pran yon lòt direksyon, pou nou rebati yon nasyon. Toujou gen moman difisil, wozo pliye men l p ap kase. Nou ka toujou rekòmanse. Menm jan zansèt nou yo te fè l, depi nou wè l, nou ka refè l. Viv batay Vètyè a! Viv Ayiti! Viv pati atis ak peyizan yo! Sa k konprann, ann ale! Le Pape, la prospérité des nègres, par les nègres, pour les nègres, dans un pays nègre. Sa k konprann ann ale, ann ale.